Ti reflè mwen k parèt. M kontwole tout bagay nèt. N ale standby. Action! Ou poko ap pale non. Ou jis poze. Koupe. Poum! Fò m dabò Jouvens la. Ou voye l ba li? Poko. Vwala. Pa voye tès ba li. Èske w wè l nòmal? Ta m pa fè sou moun mwen m voye l. Wi, la bon la. Tout nèt. Ey, pa tèt ou non men nan sèn nan. La bon la, e pa mande m pran de ang. Pa monchè pou yo karaktè men. M ka fè de ang wi. M ap fè de ang, m pran pawòl pa Kendy, m pran pawòl pa mesye a. Enben konsa pou fè. Ofiramezi m ap choute, m ap bay pawòl. Yeah, ou fin pale. Ale non. Men premye plan son gran plan pou l ye. Ah, wi, gran plan, gran plan. Wi, gran plan, gran plan. Kendy al chita. Ou ka kòmanse filme la wi. Eseye fè baton an pi long pou wè. Al chita, pase gran plan pap twò deranje. Ou konprann? E preparasyon k ap fèt wi Mike. Tande men, nou gad pran ti videyo. Sa l ye? Pa pran m papa, pa janm ye menn. Ou byen rèd reyalizatè nou. Epa misye twò ap filme. Bon mesye. Talè, talè. Konsa ki a. Fò w aprann yon bagay nan peyi a tande. Avan bagay yo vin pi mal. Kounye a ou menm ou pa di, bon talè, ban m di w yon bagay. Kisa pou m aprann nan? Okontrè, ou konn sa pou nou ta fè mwen, nou mèt rele moun yo lòt bò a, di yo voye yon gwo touris pou mwen non. An touris la. E sa mwen k ap fè m byen mwen menm. Byenvni nan peyi sa jan bagay la prale a la. Kounye a Kencho pral di, an pa gen, sa vle di olye pou chache yon bagay pou aprann. E pa tik pa tik w aprann? Tande non. Olye pou chache yon bagay pou aprann, se sa w deside fè, n ap fè gwo zen. Ou konprann? Gwo, gwo men. Gwo bout zen. Sa men bout zen. Fò w ta montre m fout bon kalòt. Men, a pral gon dezyèm sèn. Elize, dezyèm sèn k ap pran, w ap parèt ladan l. E pa pou. W ap parèt ladan l aprè diskisyon an. Se pa sa non, on lòt k ap fèt ankò, on lòt. W ap parèt ladan l. Sa m ye pou Juvens Loulou? Juvens pa gen manyen nan zòs pitit yo non. E menm fanmi an nou ye. Non m pa fanmi. Bon e frè Elize, m pa fanmi Elize non. Non monchè, e pa menm sèn nan. Ou wè sèn m te pran pa menm elimine l wi. E vre? Enhen, non e menm fanmi an nou ye. Ki sèn? E te fanmi w te ye? Non, sèn m te pran anba isi. Ah ok. M elimine l. Non, ou konn kisa m di w lè w t ap touye Juvens, ou te di Juvens se frè l. Wi, eben e menm fanmi an nou ye toujou. Sa vle di se kouzen li. Ou kenbe tout bagay Juvens. Aksyon. Militè, militè. Aksyon. L ap parèt wi. Fye konsa, l ap parèt wi. Sa. Vin, vin gade. Leve l pi wo, leve l pi wo. Fon ti leve l pi wo, fè l konsa. Mimi ap parèt. Non, fè l konsa, konsa. Konsa, ye. Konsa. Tankou bidon. Fè l konsa. Kisa m wè fò? E aktris la. Pa fè, pa fè, pa fè. E si w pran l sou bò sa li? Hein? Bò sa. Talè, m ap fin analize pou mwen. Reyalizatè a di m pa gen wòl sou la. Loulou refè rezime a mwen. Talè, Ann fè rezime a.